Bonjou, bonswa tout moun, sa pral depann nan lè videyo sa pral rive bò lakay ou, depi ou wè vizaj sa ou tande vwa sa ou konn kiyès li ye deja. Se zanmi paw la ki antre lakay ou maten an. Maten an m vin ansanm avèk yon lòt resèt pou nou, resèt ke m pral pataje ansanm avèk nou maten an se yon resèt somon, m pral montre nou kòman ke mwen menm mwen prepare somon m e kisa mwen itilize lè m ap prepare somon m. Deja mwen di yon gran mèsi ansanm avèk tout moun ki abòne ansanm avèk chanèl mwen an, tout moun ki gade videyo m yo, yon gran mèsi ansanm avèk nou paske san èd nou, san sipò nou mwen pap ka avanse. Moun ki poko abòne ansanm avèk chanèl mwen an, mwen swete ke nou abòne pou nou kapab ede m fè travay la ale vè lavan. Pa neglije pataje videyo m yo, paske nou konnen san èd nou, san sipò nou chanèl la pap ka avanse. Ede m pataje videyo yo. Ou menm ki poko abòne, abòne ansanm avèk chanèl la, yon fason lè m lage videyo m yo, pou w ka se premye moun ki jwenn li. Nan videyo sa m ap tou pwofite eskize moun ke m te di yo konsa ke pati 15 a 20 fevriye, ke m te gen yon feyton ke m ta pral lage sou chanèl la. M ap mande nou yon gran eskiz. Sa k fè sa, paske nou choute premye epizòd feyton an se vre. Men gen yon pwoblèm ki vin pase, nou te voye travay li, li pa byen travay, nou pa lage l. Nou konnen ke nou pa ka ban nou bagay ki pa bon. Si n ap fè yon bagay, nou oblije pran san nou pou nou fè yon bagay ki pwòp. E mwen pwomèt nou ke pati 10 avril, mwen gen yon feyton ke m ap lage sou chanèl la. E ou menm ki poko abòne, ki tonbe sou videyo sa ki poko abòne, abòne ansanm avèk chanèl la. Yon fason lè m lage premye epizòd la pou kapab premye moun ki wè l. Pou kapab premye moun ki wè l. M panse ke demen si Dye ve m ap lage piblisite a sou chanèl la. M ap lage piblisite a sou chanèl la pou nou kapab wè li. Konsa nou va envite yon zanmi nou, yon fanmi nou vin abòne ansanm avèk chanèl la. Ede m pou m ale vè lavan paske nou konnen san èd nou, san sipò nou ke mwen pap kapab. Touswit san ke nou pap pèdi tan, nou pral antre nan videyo somon an. Rete branche pou nou kapab wè kòman sa pral dewoule. Mwen swete ke ou gade videyo a jiska lafen, yon fason ke pou kapab konprann kisa k ap fèt la. Ret branche, n ap retounen touswit sou videyo a. Nou retounen bak ankò avèk videyo a, n ap kontinye. Mwen itilize piman dous vè, piman dous wouj, epi tou pèsi, sitwon, piman pike, epi yon grenn magi. Yon grenn magi mwen genyen la. Epis blende ke m pral itilize pou m tranpe somon an. Sa se somon an. M pral separe l de dlo a paske m pap itilize dlo a pou m kapab jwenn somon an. Mwen vide l pou m separe l de dlo a. Make sure ke m retire tout dlo a ladan paske mwen m pa renmen dlo a. Gen moun ki itilize dlo somon an, mwen mwen pa fè sa. Epi m vide l nan yon lòt bòl apa. Somon sa pa gen anpil, li gen sèlman 2 bout. M vide l nan yon lòt bòl apa. Kounye a m pral prepare l. Kisa m fè pou m pa itilize twòp veso, dlo sa m te separe a m tounen vide l nan mamit la ankò paske sa m pap bezwen l ankò. Yon fason pou m kapab jwenn bòl la pou m kontinye fè sa m ap fè a. Ok, m ap mete sa yo de kote yon fason pou m ka, pou nou kapab byen wè sa k ap fèt la. Kisa m fè? Mwen pran somon an, mwen ouvri l pou m retire zo yo ki ladan l lan. Mete yo nan mamit lan paske tout sa yo m pral mete yo nan fatra. Mwen vire do somon an pou m retire kal nwa ki sou li an. Mwen grate l avèk yon pwent kouto. Yon fason pou sòs la ka soti bèl. M mete l nan yon bòl apa. M pran lòt la, m fè menm bagay la. Zo ki nan mitan an. M retire l. M tounen vire do l ankò pou m retire kal nwa ki sou li an. Mwen mete l nan yon bòl apa. Rete branche, gade videyo a jiska lafen pou nou wè kòman sa pral dewoule, kòman ke mwen menm mwen tranpe somon pou mwen kuit. N ap swiv kòman sa ap dewoule. Menm bòl sa ki te gen somon an, m rense l pou m retire kras somon ki te ladan l lan. Kounye a la, m pral prepare epis pou m tranpe somon an. Kisa mwen fè? Mwen ouvri epis mwen. Mwen pran yon kiyè epis blende. Mwen ajoute sitwon ke m te pire a. Sa se piman dous wouj, piman dous vèt, epi tou yon ti pèsi rache. La nou jwenn piman pike ke m te rache, epi tou mwen genyen zonyon. Kounya la m pral fè yo fè yon sèl pou m kapab prepare epis pou m tranpe somon an. Mwen mete piman pike ladan li. Mwen ajoute piman dous rache. M pa mete twòp. Epi tou, yon ti pèsi rache. Yon grenn magi. Byen fonn li. Make sure ke magi a byen kraze. Epi tou, yon ti sèl. Li vrèman enpòtan, nou konnen depi manje pa gen sèl, li pa gou. Yon ti sèl ki pa anpil. Kounye a m pral bwase yo fè yon sèl. Yeah. Mwen pwal mete somon an ladan. M ap itilize l avèk men m. Pran kiyè a. Pou m kapab mete asid sou li. Fò pa manyen l fò yon fason pou pa kraze. Nou konnen se yon bagay ki frajil. Somon an. Pa manyen l fò pou l pa kraze. Ay. Ja. M fin vide ti rès la paske pou li m te rache l. M mete ti rès engredyan sou li. Ok. Se konsa somon an soti. La a m kite l pran omwen 30 minit, yon fason ke pou l kapab byen ramase asid li anvan ke m fè sòs la ansanm avè l. M kite l oubyen 30 minit, yon fason pou l kapab byen ranmase asid li. Se konsa ke mwen menm, mwen prepare somon m. Lè m ap fè somon, se kòmsi ke m t ap tranpe yon vyann. Se konsa ke m prepare l. Gen moun ki pa fè l konsa, ki jis fri pat tomat yo. Gen moun ki menm itilize dlo somon, men mwen menm se diferan. Mwen pa fè l menm jan. La a, li deja trè bon pou sòs li, li deja trè byen prepare pou sòs li. Se senp friti pat tomat ou byen jòn. Epi tou, ou mete somon, ou kite l fè yon ti toufe kèlkonk. M pa konnen kòman ou fè l ou menm, ou kite l fè yon ti toufe. Epi tou, se deja sòs li avèk tout epis li la, tout afè l nèt. Sòs ou san se deja tou prepare la. Mwen kouvri l pandan 30 minit pou li ramase asid li. Se te ti videyo sa ke m te pote pou ou jodi an. Si w te renmen l, kite yon jèm, kite yon kòmantè pou di m ou menm kòman w prepare somon pa w, si w te renmen l ou non pa. Konsa w ap ankouraje m pou m ka toujou fè plis ti videyo pou ou. Epi tou, ou menm ki tonbe sou chanèl sa, si w poko abòne, pa ezite abòne ansanm avèk chanèl la, epi tou pataje videyo m yo pou anpil lòt moun kapab wè yo toujou, paske gen moun ki ta renmen wè kisa m ap fè a, men malerezman ki pa konnen chanèl la. Pataje videyo m yo yon fason pou anpil lòt moun kapab wè yo. Deja mwen di yon gran mèsi ansanm avèk nou tout. Ke Bondye beni nou, pase yon trè bòn fèt jounen akonpanye avèk Bondye. Tchaw tchaw, a la pwochèn pou yon lòt videyo ankò. Mwah!